wè l ka fout fè l. Ki bèy w ap fin fout di kòman m ap fè la madanm mwen? Kòman ou bezwen fout gate lespri m? Ou bezwen gate lespri m? Kòman m ap fè la? Men mezanmi ou pa ka tout jounen ap vin moute anwo vant mwen, ou pa ka panche m. Kòman pou m panche a? Mwen pa nan bèy panche, bèy la se moute sou vant oubyen moute sou mwen m fini wi. Ki bagay mezanmi men la. Non dwa lè vin fout di konsa pou m souse la bèy sa, bèy la fout tou santi chwen. Bèy la fout santi chwen ap vin di konsa pou m souse la. Mwen pa nan bèy sa m ap fè an deyò sa. Kounya men ni wi kounya tout jounen l ap vin di. L ap vin pran moun mete moun sou do sèlman, mete moun sou do sèlman. Se twòp vye bèy, twòp vye bèy ou gade, twòp vye bèy ou gade k ap vin louvri lèspri w wi, k ap vin louvri lèspri w. Lontan e pa konsa tout moun te konn fè. E pa kouche ou yo mete w kouche vin moute sou epi, epi chapanche. Kounya la m tande konsa, m tande fò mete w tèt anba, fò mete w tèt anlè a. M konnen si w mete m tèt anba sa vle di s on bagay sa ye kounya salopri sa pa ka fè anyen tout jounen men konn m konn ap gade yon seri de bèy yo pran pye a moun nan yo pase l konsa epi y ap met moun nan tèt anba. Salopri sa pou dat nou marye li pa janm ban m yon ti tap menm li pa janm ban m yon fout ti tap. Kounya l ap vin pran pòz nèg gwo mòn nan. Hey! Pito m te ret ak yon fout nèg Okap, m pa te fout pran w. Ki moun nan w ap pale pa nèg Okap men natif natal. Natif natal wi wap vin pale la. Epi se sèl sou do konnen pou mete moun kouche, sèl sou do. Mwen se bon bèy, mwen se bon bèy ansyen yo map baw m pa nan bèy de nouvo la mwen. Bèy la se mete sou do epi chabon. M lè fin tande wap di konsa m pa m baw ti tap pa m beze kòw. Ou pa janm banm yon ti koule kòmsi map fè. Pou lontan m soti deyò epi pou m di moun, pou m di tonton m yo e pa anyen m te gen. Ok madanm Marie, n ap kote kòmandan, n ap vini. Bon mete yon rad sou mwen. N a prale kot kòmandan. N a prale kote kòmandan, n ap vini. Kaka mesye madanm Marie di m pa wè koze. Kon yon vwazinaj k ap. Madanm Marie fè vin kote kòmandan.